Si m di w pa kwè m. Di m non, pa ban m. Papa m voye 200 dola ameriken mwen m peye inivèsite. Sa w konnen m fè? M pran kòb la m al achte pèpè ansanm avè l. Oh, ranje monchè. 200 dola ameriken ou pase l nan pèpè kòb inivèsite w ankò? Ebyen, m al chèche. Chak jou m pral lekòl, lè m mande l kòb pou m achte, oh non, chak jou ou rad, ou rad, ou rad. Ebyen, kounye a, kisa w pral fè menm? A kisa w pral peye lekòl la? M poko wè ki pa, ban m yon plan, paske m bezwen wè ki pa m pral di l pou m eksplwate kòb la lakay li ankò, paske fòk li ban m kòb la m al peye lekòl, sa m pral fè? E mwa a rive sou mwen. Ah, m pa konn sa m pral di w la, machè. 200 dola ameriken, ou ta pran ladan l. Ou pase tout achte pèpè. Pitit, lekòl sa chak jou yon staj maten, midi, swa, yon staj toutan. Men lekòl ou ye, cheri, fò w aksepte ak sa yo. Men ok, jodi a m avèk yon chemiz, demen se m tounen avèk menm chemiz la. Oh, sa sa fè? Oh, m pa ladan l, cheri, m pa ladan l. Degaje w ban m yon plan pou m wè kisa m pral di papa m paske li pral fache avè m. Nèg sa tèlman di, sa konnen fache. Tout zen ladan, ou konnen baz mwen, fò m di w sa k ap pase. Misye vin pa ka jere nou. Lòt ti medam sè m yo ap soufri. Papa m gon lòt ti mennaj sou kote l ap jere. Sa w di m la? Ou rekonèt manzè? M rekonèt li. Yon lè nan an rekreyasyon. Li nan menm lekòl avè w, sa vle di? Wi, alokesi. Kounye a, papa m ba lekòl videyo. Li pa vle m wè, li pa vle m wè vizaj li. Zanmi w manzè? Non, nou kondisip. Epi, lè m wè l vire telefòn nan voup. Men l te di m li gen mennaj. Mennaj li nan peyi etranje, se li k ap ede l avèk etid li. Epi e papa w ki mennaj li a? E lè sa m vin ap panse, m di genlè se sa k koz ki fè li pa ka jere nou. Lè mwen kay rive, se manman m k ap di, se manman m k ap dat. Lòt medam yo pa ka kontinye avèk etid yo. Se sèlman mwen menm ki gen chans paske m nan twazyèm ane. Epi ou menm, lè l voye kòb la ba ou. Boule l nan pèp. Mesye, m pa gen leson. Ou gen apèl. Ou gen apèl, men. Ou pa konn kiyès non? Se papa w. Se pa papa m, telefòn nan avèk yon vye kle l pran sou li. Se mennaj li. Ah bon? Baby. Hello. Cheri, ou konnen, tout kado a pou ou. Ah, ou konnen. Pa benyen pran tan, bebe. Dakò, dakò, mèsi. Èske sa m te di w lan ou pote l pou mwen? Fè m konnen. Waw, vrèman? Ok, mi amor. Hein? Ok, baby. Ya. Dakò cheri a, mèsi love you. Dakò, dakò, dakò. Zen pitit. Sa konn pase. Yon ti nèg, bèl ti gason. Ou wè jan m di w sa. Wi, wi, m gentan sou ti pon an, m ap tann ou men m pa konnen ou m ap tann la menm. M ap pran sou ti pon an. Men sa l fin fè vokal wi voye mwen. Ale baladin kòmsi ak tèt li sèlman l ap pale wi. Li genlè nan zòn nan l di m gade bò ti pon an m ap wè li bò ti pon. M pa konnen. E kòman yon moun ap di Ou wè l? Nan yon mayo blan wi, di m ou wè moun yo gen yon mayo blan, yon mayo blan. Mayo blan. M pa rekonèt li non pitit, se yon risk wi m ap pran. Nèg la sou rezo sosyo baz. Just wè ale kounya. Sa m konnen, li di m li konn vwayaje, li t ap ba w verite? Li pa janm ba w verite non. konsa tout bagay sa ou pa kwè. Bon koze. E ki pwoblèm ou? Ah, m pa gen pwoblèm. M kontan. M kontan, etone. Oh. Sa va eseye. Ou anfòm? Anfòm, tout bagay va byen. E fanmi an? Ok. Di m non, kot bagay ou te pote mwen? Kè m cho! Pa bezwen pè, pa bezwen pè, pa wè. Pa bezwen pè. Atansyon, vin lage kò atè la, talè w a di sou kont mwen, frè. M pap tonbe. W ap tonbe? Non. Konn depi w la w ap kenbe m. M ap kenbe w, men lè w gentan fin rive anba, frè m, m pa konn naje non. Sa vle di lè m rive anba w ap kenbe m? M pa vle bay tèt mwen manti. Kote w ye? Fè m timid. Li timid pou kisa? Li ta timid. Li ta timid? Sa gason, nèg ki timidite yo ta timid. Pa di sa. La, ou kote yo? Mwen la vrèman lwen wi. Kote nou zòn nan kote w abite? Non, paske m pa renmen lòt zòn yo, zòn sa tou fasil fè aktivite. Ok. Kisa w fè? Bon, m fè elektrisite, anpil lòt bagay, anpil lòt chòz. Ebyen, gen bon ti mouvman pou fonksyone. Wi. Ok. Aprè ou menm sa w fè? Kisa m fè? Al lekòl. Jiska prezan m poko jwenn travay, bagay yo enpe difisil tou sa. Ou konnen gen pifò travay depi ou pa gen ti kat blan yo pap kite w travay. Men akoz de viza etidyan m genyen, m ap etidye sèlman epi aprè Bondye li menm li va fè rès lan. Bon, se yon fyète pou mwen pou m te vin la, pou m te kwaze avè w. Bon, menm lè randevou te pran. Nou pa t vini, jodi a nou deside, oh sa bèl. Sa m renmen sa anpil. Men se kanmenm bon. Sòti m pa osi fasil paske lè pou m sòti, manmi m toujou ap fè radi, l pa vle m sòti. E papi m osi trè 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 di, malgre l pa viv isi alò men si m ap sòti la, m pa ta di l m ap sòti, l ap toujou gen pwoblèm ansanm avèk mwen, ou konprann? Kè m cho wi, sa w konn bay la, bon m ale frè. M prale, m sòti mwen menm m pa konn kote m fè. Ya cheri, e pa bote m ki esansyèl, se kòb mwen bezwen, kòb pou m jere bil mwen. M gen anpil bagay pou m regle. M gen anpil bagay pou m regle. Ou menm ankò? Sa w gen? Travay ou se mennen fi nan zòn nan la, mache mennen fi, chache fi sou rezo sosyo, vin pran fi mennen la pou granmèsi. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt li. Kote w rekonèt li? Misye pa viv isi non men. Misye pa viv isi. Kote l ap viv? Matisan? Misye New York l ap viv wi. Ki kote w vin di m la? Ebyen Matisan e menm banm nèg 400 mawozo sa yo. Ann ale cheri, ann ale, pa okipe l. Kote nèg 400 mawozo a? Banm nèg 400 mawozo yo, li k ap mache tiye moun, kidnape moun Ayiti a. Ann ale a. Banm di w ann ale. Kote m pran la? E travay sa misye fè, e travay sa misye fè isi. Misye di m li konn vwayaje. Travay sa misye fè isi. Se manti l ap bay, se yon moun fou li ye cheri. Moun fou? Ebyen ok. Ou menm lapolis ap chache w la? Gad zo figi nèg la. Lapolis ap met men sou ou kanmenm. Depi e mal w ap fè w ap peye. Yo, cheri, sa w fè la cheri? Cheri, cheri sa w fè la? Se oo. Mwen travay misye mesye. Sa fè 2 fwa misye fè m aksyon sa mesye. Shit man. Misye fè m sa 2 fwa mesye. Bèl timoun sa men misye fè m aksyon sa men. Cheri. Ah. Ale men. M ap kwaze a misye kanmenm, m ap kwaze a misye. Mwen lè m kwaze a misye, misye ap kèt mesye. Bèl fanm konsa m gentan fin pase a fanm nan wi menn. Fanm nan gentan fin kwè m wi menn. Wè, wè, wè salopri a mesye, wè. M ap kwaze avè l. M ap kwaze a misye. Bon sa m pral fè la? M pap ka pran pawòl nan men m ankò. Kèt mesye. Bon, ki lavi?